Jeff Beat. Videyo jodi a sponsorize pa Jarely, se premye fwa mwen an kolaborasyon avèk konpayi sa, se premye fwa mwen ap travay avèk yo. Pou ka gen yon ide de ki konpayi li ye, sa se website yo an. Sa yo vann sou website yo an, yo vann bagay pou customize, bèl blanket a foto, foto mari w, foto pitit ou, foto zanmi w, foto manman w, nenpòt moun ou vle mete nan blanket lan, jan w vle customize li an, y ap voye l pou ou konsa. Yo fè pòt kle avèk foto, yo fè braslè ki gen ti boul lè w antre je w ou wè foto. Nenpòt sa w vle mete ladan yo, customize yo customize kado pou nenpòt okazyon ou vle fè yon moun kado, w ap jwenn li sou website Jarely. Nenpòt sa m pral montre yo la, ou renmen yo, yo nan gou. Tout enfòmasyon ap anba nan deskripsyon endistenkteman and pa oblije se sa m montre an pou al pran, gen tout sòt sou website lan. Pa bliye itilize tout kòd ou wè k ap pase nan ekran yo, se tout kòd yo, nenpòt sa w ap achte an, kantite kòb ou achte an, just itilize youn nan discount code sa yo, ok mes amours. So mwen pral fè open box lan pou nou epi m ap pran nou back. Jeff Beat. So yes mes amours, jan w ka wè an website la gen tout sòt de kado pou customize, pou design, pou met foto, ok. Ou jwenn braslè sa, ou met nenpòt foto ou vle, foto kè w. So guys, jan n ka wè website la, se tout sa ki gen sou website la. So mes amours, okazyon yo, Home and Living. So yes guys, yo fè tablo, jan w ka wè, yo fè tas a foto, jan w ka wè nan website la. Yo fè tout sòt de bagay, yo fè flè, tout sòt de bagay mes amours. Sot wè a, sa se Jarely, thank you Jarely for sponsoring this video. Bon, men tout sa m sot montre yo, tout enfòmasyon ap anba endistenkteman. Pa bliye itilize kòd ou wè, tout kòd ou wè k ap pase nan ekran pou nenpòt valè kòb w achte, epi itilize kòd ou wè ki match avè l la. Sponsor sa, m pa konn ki kote m ap mete l, si m ap mete l pou kò l oubyen si m ap mete l nan yon vlog. Either way, nenpòt jan li an guys, m espere nou enjoy ti videyo an, ok mes amours. I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low for a favor. On some faded love. Shit, what the fuck you complaining for? Feeling jaded up. Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though I give it to you. But baby, don't get it twisted. You was just an Sa k di, sa k fèt, sa k cho, sa k fèt guys. So, jodi an m pote yon ti vlog pou nou, ok. Jodi an m pral Boston a manmi, m pral mennen manmi m ale. And gon moun ki di, toutan m di m pral Boston, se pa Boston m rete. Guys, gen Boston, gen Boston e vil la, se kè a, jan yo di a. Men mwen m pa ret nan, m rete nenpòt inèdtan a Boston, ok. So, yes, pou moun ki konfiz yo. Anyways, m pral depoze manmi m. Apre sa, m poko konn sa m ap fè ankò. Nenpòt sa k fèt nan vlog la n ap wè. So guys, rad ki te sou mwen, m oblije chanje l. M wè l ap fè yon lapli deyò. M pa t konn si l ap fè lapli konsa non. E l ap fè lapli pou tout jounen an. So m oblije chanje, m mete yon mayo manch long. E m chanje bagay ki te nan pye m nan, ti tenis mwen, m pa pral bay lapli tòchonnen l pou mwen. So yes mes amours, konnen n ap tann videyo non baby. Poukisa baby pral fè operasyon? Y ap vini guys. Ok mes amours, so yeah, nou pral ale, epi lè m rive kot manman m nan, m ap pran nou back. Pa bliye kontinye abòne a chanèl la, ok? Epi yes. Lanmou wach nan dlo, lanmou met pou mwen. Lanmou fin ban m bo l, aprè li bo mwen. Lanmou vini l bo, aprè l vin vann mwen. Li mete m devan pou l ka gad mach mwen. Lapli. Jeff Beats. Ay, lè bagay sa fè sa. So guys, m rive kay matant mwen an. Figi m blanch. Fondant an pa fè m byen non. Fondant an fè figi m blanch. So bref, m vin chache manmi, manmi m gentan pare, m pral ale. Ok mes amours, so yeah. Bay sa non. Ou byen bèl. Kounya l sot chanje abiman guys, li te santi l twò bwòdè, kounya l met yon lòt. Oh, gen fredi deyò, fò m chanje nan bagay la gen. Zuzu guys, madanm zuzu. Madanm enteresant. One eternity later. Manmi m nan sòbwe, manmi m gentan damou sòbwe. Sa li konnen li pa bon di l goute avè m. Men men m pa renmen pran ji sa non. Moun nan gen dlo nan machin. Mezanmi gen dlo la. Wi moun sa yo vann chè. So guys kounya nou pral pran wout lan pou n ale. Jeff Beats. Wi so guys n apèn rive vin depoze mwen pa ou. Wi. Wap mezire rad. Eh, fòm avanse. Kòsaj sa byen chita sou mwen. Li bèl wi. Oh sa bèl wi manmi. Koulè a bèl. E mwen k achte yo wi. Koulè a bèl wi. Tout bèl. Oh, Fali pa fèm sa Fali. Sa w ap kache a. Sa w ap kache a. Ou pa ka fè sa Fali. Qu'est-ce que tu caches? Moun pa ka soti avè w non Fali. Ebyen pa soti. E pou sa w te pran pou soti avè m nan. Oh manmi ou bèl wi. Sa w bèl. E bèl wi manmi. Aw sa bèl. M genlè pral pran youn ladan. Jimèl ou ya manmi. Ou bèl wi manmi. Ou bwòdè wi. Fò w fè foto avèk Yali wi. Ou bagay. Avèk nou menm de timoun yo. De ti piti yo. E grann li ye. M pa konn nan grann pitit. Mwen gen laj m grann. Au nom de Jésus. Yo bèl wi manmi byen chita wi. Vire dèyè mwen. Ou bèl wi. Yes. Kòman nap byen achte wi nan chalè a. 2 dola, 3 dola. Non, m pa achte bagay raz konsa nan Shein papa. Kat la pou konba ou konnen l vini. Tout shipping tou ladan. 31 dola. Pa mal. Wi. M gen nenpòt 30 nan baskèt mwen. Ou bèl wi. Tu es jolie wi. E yè yo vini, Betty rele m li di m ou gen koli vini. Bon, ou wè sa José di e li pi renmen bon. Men men, ba yo sa e de m pi renmen, se woz la ble a. Sa, de sa yo? Sa bèl tou. Pa mete sa yo sou Shein non. Lè m mete yo pou yo vin di men ti wòb mwen ti bagay m te achte. Sa w di m la a? Oh oh, e pa, e pa, se pa, e pa try on haul m ap fè. E pa try on haul m ap fè. Yo pa chè non. Yo bèl wi. Mwen m renmen koulè cho. Sa pral rive la. Ouh! Je suis arrivée. Sa bèl wi. Bezwen yon bagay konsa m met lakay la. So guys, m pa konn kilè m ap tounen lakay la. Sa oblije tou ma, tou Sa w pa ka mete la soutyen non manmi. Sa yon bout soutyen pou l mete. San soutyen m ap mete l, l ap mete. San soutyen. Kòman sou, non, a yon bout soutyen pou mete l. An ne pou mare. Non, Manmi, wi, a yon bout soutyen pou mete l. Ou pa ka mete l, ou pa ka mete l san, ou pa ka mete l san soutyen tete ou p ap kanpe. Sa e pa soutyen m mete l la? Yon bout soutyen ap pi bèl. Ay m te gen. Sa twò kole sou ou, vant lan parèt. E vre. Wouyy, fò yo wè w, e try on haul m ap fè fò yo wè w. Oh, Tienne pa peye m non. Ay kat mwen m pase m achte yo. E vre. Tienne pa peye m. Ebe, ebe, si Shein peye m, si Shein peye m, e ou l peye. Non, sa se kat mwen m pase m peye. Depi Shein peye m, se ou l peye wi. Shein pa peye m. Wouyy. M gen plizyè nan basket mwen ankò. Pou swipe. Wi. Wouyy. Summer ap vini. Wè, lè, anvan summer a fò gen kòmanse achte yo. Lè summer ou p ap jwenn yo. Wi, y ap, w ap jwenn men w p ap jwenn nan size ou. Y ap vin ranmase yo. Y ap pran yo. Mwen wè si w konnen m. Ki manje prefere m? E kouman w te poze m kesyon sa yo deja? Ale, ale, ki manje prefere m? Diri a legim. Kisa m pi renmen bwè? Ti koka w. Sa kouman w fè zuzu konsa? Se pase men w pran ti pa w. Sa ki vle viv a. Se chante k ap ba w manje. E pa konsa. E pa konsa ou chante pa di. M t ap tande l tande. Hein? M pa konnen non. Ann ale non. Ale non, chante non. Moun pa, m ap fè refren, w ap fè ke. W ap fè bas. M pa konn chante. Ann ale non. Se moun pa, an nan nan, M pa konnen. M pa konnen. Mwen k ap pase sa fè w pa konnen. M pa konnen non, chante non. Se pase men w pran ti pa w. Sa ki vle viv avè w la, sa ki vle ret avè w la, epi ale. Moun pa kriye pou moun ankò. Sa e mizik medam yo. Sa e mizik medam yo. Sa l gen la. Kè l kontan. Sa kò gen l kontan kwa mami. Sa konèt. Sa kò gen l kontan konsa. Pale moun yo. Jan w renmen pale, pale. Kòman nou ye? Bay konsèy, bay konsèy. Tande w kouman fè zuzu konsa yo di w. Epi yo di w, ou pi bèl pase m. Oh wi, sa, ou pa bezwen mande, ou pa bezwen moun te di w sa, ou pa bezwen miwa pou wè sa. Kote mwen. La beauté de ça! Oh mon Dieu! La couleur de ça! La couleur de ça! Malerezman krèm yo pa la. La krèm yo fini. La couleur de ça, la beauté de ça. La beauté de ça. Les cheveux de ça. Naturel. Naturel de ça. Naturel sèlman. Bon, kouman m fè pa gen bon cheve? Kouman m fè cheve m rèd, manmi? Sa di ke cheve w rèd, wi. Cheve m rèd tou, wi. Pa m pi mal. Vale m timid. Valè mizik ki t ap pase. E sa w sonje? Ann al la Afrik, ou al nan Afriken pa ou la? M pral nan Afriken, ou pral. Ou prale manmi? Ah, Afriken, m pa konn bezwen anyen ladan. M M pa bezwen anyen nan afriken an non. Ann ale non, m p ap fè anyen la. Manmi, fò w fè practice, ou pral gen YouTube channel. Ou timid, ha, ou timid. Ou pral fè YouTube channel? Manmi pral fè YouTube channel. Sa w di m la? Ha, ou timid. Devan kamera l timid. Sa l gen l timid la? Hein? Ou pral fè YouTube channel. Ou timid. Mwen met yon kamera kanpe la, ou enpoze moun fonksyone. Se madanm frè m nan avèk nyès li a. Ou sa kòman ba yo fonksyone a, hein? Ale fèmen non. Di moun yo peace. Manmi di intro m nan mwen. Ban m tout nèt, tout sa m konn di yo. Fanm ayisyèn nou pral kriye. Hi guys! Hi guys, se zanmi w se pa Fayen. Ou pèdi, e pa konsa m kòmanse. Sa mwen ye avè l. Li pa kòmanse konsa. Ann ale. M ap tande w. Sa k di, kite m di l wi sèlman. Sa k di, sa k cho. Wi, se sa k di, sa k fèt, sa k cho. Se zanmi w sè pa Fayen, se zanmi w frè pa Ayen. Jodi a se yon lòt jou. Jodi a nou. E mwen konn konn di. Jodi a se yon lòt jou guys. Se yon jou, yon jou, yon jou. Fadèn di m pa renmen sa, kite m fè sa, oh oh. Jodi a guys, nou pral fè yon ti vlog. Ann al, e pa konsa w konn di? Ann al avè m. Ebyen ann ale non kote w pral avè w la, ann al non. Jodi a se yon lòt jou guys, nou pral deplase la kounye a nou prale nan kay afriken, nou pral achte kèlke. Nou pral achte ti fond de teint, kèk ti bagay, kèk ti sesi, ti sela. Nou pral. Pale cheri. Kounye a pale. W ap retire pati sa yo? W ap retire. W ap retire. Non cheri. W ap retire. W ap retire. Gade pou wè si w ap retire. E vre? Non, ou pa ta ka fè bagay konsa. Sa m pa ladan l, m pa pare. Ou pa ta ka fè bagay konsa. Sa m fè? Non, gen kèk ti bagay fò w retire. Kòm kisa? Plizyè ti bagay ki fè rate yo. Kounye a moun yo pa li kòmantè. Li lage a l. Zafè l, men li pa jwenn mwen ankò. M pa parèt non. Konn intro a, m p ap koupe anyen nan intro a. Oh, oh, men, oh, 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 non, bon, bon, pa konnen. Ou pa konnen. Ou pa konnen vre. E vre. Sa m sot bay la, e ba li. Ou rate. Oh, oh. Ou rate plizyè. Antouka m bay li. Fèmen intro a mwen, lè m pral, lè m ap fèmen kòman m fè? Peace! M konn di w lòt bagay. M konn di w lòt bagay avan m fè peace la. And. Ah, e pa sa w konn fè? Ou konn enteresan nan kò. And, sa m t ap fè ankò? And, peace! Èske se pa kòman w konn fè? Depi m ap gade Fanny, bon lè m ap gade w dòmi pran m. Wi, tèlman m ri. E vre? E kontan m pran tèt. Mete m chita devan kamera la, Fanny vin fèmen kamera w papa. Gad, si w pa t twò bèl, ou t ap di m fèmen l. M pa wè m byen. Ou pa ka di sa. Guys, nou pran yon kamera tèt anlè. Ok. M ap di w mèsi paske sa te pliye, ou pa t konnen. Ou pa t konnen. Ou pa t konnen. M te bliye. Mèsi guys paske nou ban m sa k te pi enpòtan nan vi nou an. E n ap wè. Kite m rekòmanse. Kite m rekòmanse. Ou poze m fè sa, m pa renmen sa. Paske w ap pèdi. Tale, tale. Tale. Mèsi paske ou ban m sa k te pi enpòtan nan vi w la, Fine Family Squad! Mèsi paske sa k te pi enpòtan nan vi w la ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa. Monchè kite m reponn tande. Ay! Nan yon pwochen videyo Fine Family Squad. E konsa yo konn ye. Peace. Fine. Team Fine li ye tonton. One eternity later. Fè yon pakèt pakou e kounya la m pat pran kamera m pat filme tout pakou m tap fè yo kounya m pral lakay mwen m resi ap kite manmi m ay m resi ap kite manmi m manmi w ale Manmi parèt pou yo wè manmi. Sa w gen w pè parèt la w menm. Manmi m ale wi guys. Bye. Pa pran m non Fally. Mwen pa pran w. E pa devan w chita. Ooh, so guys m al pase yon lòt kote la epi m ale. Peace. Guys, m fatige. Apèn rive lakay mwen la. Li aktyèlman 9 heures du soir. M pa konn sa m pral fè non, m pral retire rad sou mwen. Apre sa, m pa konn si vlog sa m ap kontinye l demen oubyen, I don't know. So, yes.